dèyè l. M te gen dwa potko gen pozisyon, m te jwenn wi. Ou konnen kote bagay pitit sa nan tèt ou a la, ou bliye manman m la wi. Ou bliye, ou pa pale de bagay konsa menm ankò, pa vre? M pa bliye manman m non. Senpleman men, kè m kontan, m gen jwa antre nan kè m, m oblije. M ap fè ti kè m kontan toujou tou. Men m pa ka bliye manman m. Ou pa janm pale de bagay manman m nan ankò non. Ou pa janm mande sa m ap fè ak sa m p ap fè tout lajounen nou ansanm pitit. Enben, Sa n ap fè? M chache, m poko ka jwenn li. M ap tann Bondye! Pose. Sista, kòman m bliye manman m? M bliye manman m, se manman m pa bliye, m pa ka bliye manman m. Men senpleman, ou wè tout efò m fè a. Nou anndan kay la ansanm, ou wè tout efò m fè pou m retwouve manman m. Mwen sa k fè m di sa, se paske mwen pa janm pale de bagay manman m, se tankou ou pa bliye manman m pa egziste, li mouri deja. Men cheri. Kounye a m wè se yon pitit mwen sesi, pitit mwen sela. Ah ok, bon m di sista, bon m di sista. Kounye a la, pandan m pa wè manman m, Mwen menm fè tout efò pou m retwouve manman m pa ka jwenn li. Tout moun m jwenn mande, gen sa ki di m yo wè l Leyogàn, gen sa ki di m yo wè l Jakmèl, gen sa ki di m yo wè l Lestè, gen sa ki di m yo wè l Jeremi. Gen moun gen sa ki di m ankò, bon dènye sa ki touye m nan, yo di m yo wè l al Kawo, Kawo. O, m sezi. Men cheri sista, menm ke m pa wè manman m se vre, se yon gwo pwoblèm li ye pou mwen. Men pandan m fèk gen ti pitit mwen an la cheri, m pa ba l love. Hein? Konnen w pa t konnen, wè w pa wè wi sista. Si w te la lè m ta pitit la, menm ou menm kè w t ap kontan wi, pou w wè kijan ti pitit la ap jwe avè m, l ap manyen ti bab mwen, hein, l ap ri avè m, m ap ba l ti krèm, hein, kòman w ta santi w? Nan se kounya la pou pandan m vin jwenn pandan m gen pwoblèm manman m se vre epi pou m ta jwenn yon kè kontan yon jwa pou tout vid m yo vin konble konsa pou m pa ka ba pitit mwen yon love. Ebyen frero, si ou menm avèk Adeline gentan alèz konsa, pitit nou avèk pitit nou, nou santi nou gentan alèz konsa, poukisa ou pa janm tounen ankò? Bon, sista, menm mwen menm sa w di an, m toujou ap poze kesyon sa. Men li di m konsa ke Li menm li padone m. Men li gen yon. Poukisa m pa tounen? Wi, men m ap tann. Men sista sa pa pote m pou m ba l presyon jis pou l ka gentan tounen avè m paske l gon repons li di m l ap tann. E repons l ap tann nan, se paske nou menm pa t ka tann li ki koz wè tout sa ou te rive. L ap tann repons Bondye. Mwen m oblije tann li. Men m swete, m konnen ke Bondye ap delivre nou. Bondye ap mete nou nan vrè chemen an. Paske li soufri anpil pou mwen nan tout moman sa yo. Men si l di l ap tann Bondye, m pa oblije ba l presyon pou sa. Pou l ap tann repons Bondye toujou? E 6 mwa ki gentan pase la wi. Wi, m konnen 6 mwa wi. 6 mwa pa 6 jou ni 6 semèn non. M konprann sa. 6 mwa. M konprann sa sista, men m pa ka ba l presyon. M pa gen dwa ba l presyon. Se menm sa yo ki te konn ap pouse m pou m al chache yon seri de bagay ki fè m te vin tonbe nan erè. Wi, 6 mwa, 6 mwa, tout sa yo ta gentan fèt deja. Men imajine toi bien, sista. Wi, sa k ta pa ta ko fèt la fèt deja. Bon, m ap tann Bondye. M ap gen pasyans kounye a, m p ap pran nan sa m te pran ankò. M ap gen pasyans. Bravo, kounye a. M ap gen pasyans. Sista. M santi m gon yon fòs ki antre nan mwen, sista. M santi m alèz wi. Se sa fè m oblije, m pap bouskile l non, m ap tann li. M ap tann li. Paske m santi tout vid mwen konble. Sèl sa m te manke nan fwaye a, Bondye ba nou yon bebe sa. M ta swete 6 mwa la pa tounen 12 mwa. Li mèt te tounen 100 mwa. M ap oblije tann li. M ap tann li. Paske mwen renmen l, mwen renmen l, e poto bebe mwen m vin plis renmen l. Enben ok, pandan w plis renmen l la tou frè m nan, silvouplè pa bliye manman m. Se sa m ka di w. M fatige. Pa bliye manman m sista. Pa bliye manman m tande. M ap toujou fè efò. Pa bliye manman m. M ap toujou fè efò pou manman m sista. M ap fè plis efò pou li.